kanpe pou te jere sa deja. Ou wè si m mouri pitit mwen an mouri se yo menm k ap koz. M di w sa n ap kontinye di w li Jonathan. Ma chérie, pa gen bagay mouri, pa gen bagay mouri. Bon, m pa konprann, ou di m ti bato nan vant mwen. Nan vant. Èske w ok? Tout bagay ok? Vant mwen t ap fè m mal, m gen pou m rele doktè mwen pou m mete apwentman. Men Betty anraje menn. Betty vin jous la, vin leve men sou ou. Yes. Betty anraje. Yes. Ah, Betty kòmanse ap pile on tè la k pa bon pou li menm. M pa konprann menm. Enben, se ou ki fè l, m di w sa deja. Kite kay la ba Betty vag, oubyen depòte Betty vole on lòt kote, epi nou menm pou nou ka viv anpè. Bòs li di m, ou kanpe, ni ou ni Gèda, nou toulède kanpe. Se te pa de pawòl nou pa di mouche a. Mouche a se yon granmoun li ye. Men ou konnen m pa pral nan di betiz a mesye a, ou konnen sa. Mwen m konn ki moun ki Gèda. Pa janm nan sa i nou e nan sa i nonm li. M te kwè w di li pa nwi, li pa konn moute w. Tande li fè anpil bagay pou ou, sa li fè pou ou, menm papa w pa ka fè pou ou. Kisa k posib li fè pou ou konsa? Yon ti machin li achte pou ou e w ap peye kòb la, ou di m ou peye l. M konnen li fè anpil bagay pou ou. Kouman anben Gèda w ap rantre nan vi prive m? Talè, kay mwen an, lè m pa t gen moun, lè w pa t ko mete Erik la pou te ban m moso kòb la, se bòs Louis ki te kanpe avè m ki te konn ap ede m peye l. Lè fini mwen se pa tout biznis moun m rele moun pou m rakonte, ou menm ou gen dwa gen lestomak brize tout sa k ap pase anndan lakay ou, ou gen dwa rele Erik w ap rakonte Erik, men mwen menm e pa tout bagay m pral rele moun pou m rakonte. Tout sa m di w pou w fè, m ba w konsèy, m ba w, m di w, m ba w tout mwayen, teknik, taktik pou w fè, ou pa tande, tèt ou di Jonathan, tèt ou di, tèt ou di, tèt ou di. E kwè m si w vle, m p ap bay vag pou Betty non, mwen p ap bay vag pou li. E piko, m konnen ou pral di m cheri pou mwen eseye kache pou Betty, sa p ap rive cheri. Li p ap rive. Ou wè si m al ba Betty avantaj sa sou mwen, li pral jere m tankou se kilòt ki nan dèyè l. L ap moute m lè l vle, l ap desann mwen lè m vle, m p ap ba Betty avantaj sa. Pa gen pou fè sa, pa fè sa cheri, li p ap bon. Ok, kèlkeswa kote ou wè Betty an, ou nan lari ou wè l, ki l ap vini sou wout sa, ou menm fè lòt wout lan. Mwen konnen Bòs Pi se nonm ou ye. Bòs Pi se nonm ou ye e si ou te konnen m tap di se li ki baw pitit sa. Nonm mwen Bòs Pi ye. Mwen konnen se nonm ou Bòs Pi ye. Ou konnen m pa ta konnen m konnen. Bòs Pi nonm mwen. Ou pa frape lestomak ou. Wap jwe mwen bon paske m pa konprann. Nèg sa Bòs Pi nonm mwen an. Bon enbesil. Bon Bòs Pi nonm mwen epi lè fini se la l tap lage kò li pa nan chanm mwen l ta al dòmi. Erik di Gèda non. Di Gèda Di Gèda e bon ti bout chanm sa e konn de ou. Anben si ou pat konnen Bòs Pi di mari m nèg wap pale pou li a. Kisa bòs u di? E pa deri devan m, e pa deri devan m bòs u tap di. Bòs e pa sa Gèda. Ou menm moun pa konbat mwen lakay mwen la non mwen menm.